Bonjou tout moun, kòman nou ye? M salye nou. Sa fè lontan ke m pa fè videyo epi m deside jodi a fè yon ti videyo avèk telefòn mwen jis ankò yon fwa se pou divèti nou paske nou remake pandan semèn nan, pandan toutolon de semèn nan m ap poste ti charad jis eseye divèti nou paske m konnen peyi nou pa nan move moman la, donk nou pa gen le chwa, anpil nan nou pa ka sòti, e nou pè, e anpil nan nou viktim, donk fòk nou eseye divèti nou, nou pa ka rete konsantre twòp, donk se sa k fè jodi a m te deside poste ti charad sa a. Donk ti charad la, donk li se yon ti charad ki plizoumwen konplike, men m panse anpil nan nou ap ka rezoud li, n ap fè yon ti reflechi epi nou rezoud li. Pou moun ki konnen l, ki panse ke li twò fasil, ou ka jis ekri m nan yon mesaj. Epi kite lòt moun yo reflechi. Pou moun ki konnen ke l twò fasil. Si l pa twò fasil, bon, ou ka toujou poste, ou ekri, ou bay solisyon nan kòmantè, paske tout moun nèt ap bay repons yo. Se kisa charad la ye? Ok? Sa yon charad se jis yon teknik, se jis pou reflechi epi pou jwenn yon solisyon a yon ti pwoblèm. Bon, sa se yon bagay ki gen yon ti matematik tou piti ladan l, men m ap ban nou li. Se tankou ou anndan yon imèb. Ou anndan yon imèb, ou pa ka sòti. Yon sèl fason pou w sòti, se mete yon pwa ki egal a 4 galon dlo sou yon balans pou pòt la ouvri. Ok? Sèl fason pou sòti, se mete yon pwa ki egal a 4 galon dlo sou yon balans. Pou w sòti, yo ba w 2 zouti epi gen dlo anndan. Lè m di gen dlo anndan, gen yon wobinè ki gen dlo. Kounye a la, yo ba w 2 resipyan. Yon resipyan 3 galon, yon resipyan 5 galon. Pou w sòti, fòk ou mete yon pwa ki egal a 4 galon dlo sou balans lan pou pòt la ouvè. Degaje nou, m ap tann repons yo nan kòmantè. Aprè sa, m swete nou yon bon dimanch. M konnen bagay yo pa fasil, anpil moun ta renmen al legliz, yo pa ka ale, yo pè, men an nou espere ke yon jou na va konnen yon jou miyò. Donk, m swete ke n ap pase yon bon dimanch, se deja fen wikenn nan, e nou pral pase yon bon semèn. Donk, mèsi. M ap tann repons yo nan kòmantè, epi m ap toujou chèche pou m wè si m te ka jwenn lòt ki pi fasil, ki pi, I mean, ki pi enteresan. Ok? Dakò, a la pwochèn.